Se moman pou n fè pakou nan kèlke dyalòg swadizan pou n al tande ki demach k ap fèt, kisa ki koz, kisa ki pa lakoz, ki. 1 janvye 2022. M kwè la nan moman m ap pale la, li ka 6 è di swa kote ke m ap fè voice sa nan moman la. M ap denonse yon kidnaping ki fèt nan Dèlma 19. Sa ka gen 2 ou 3 zèdtan. Sa vle di mwen menm lè m ap pale, wè m ret nan silans mwen, lè m ap pale moun panse ke kòmsi se voye m ap voye moute. E videyo a sou rezo sosyo a kot tout moun ap gade l. Nèg nou wè ki desann a chemiz lan, nèg ki desann a chemiz lan ki gen kagoul lan, se misye ki Sanon Kempès la. 2 nèg nan, 2 nèg nou wè ki desann avèk chemiz yo. Se gen youn nan yo, se li menm ki Sanon Kempès la. Se misye ki desann, ki pran milat la a men l, li mete l nan machin nan. Sanon Kempès se nan baz Kamewoun li ye avèk sou Bèlè. Nou konn tande yon piti k rele Toto, Alexandre Toto k toujou ap pale e nan non nèg sa yo. Sa vle di si lapolis gen yon travay serye l ap fè, moun sa la l pa lòt kote ke sou Bèlè avèk nan baz Kamewoun. Nèg yo kidnape l pou yo jwenn kòb, pou yo achte zam, pou yo achte bal, pou yo ka vin destabilize ba Dèlma. Ok, sa vle di men kòman peyi a ap fonksyone gwo jounen, nou wè kòman nèg yo ap kidnape moun. E mwen menm sa m di a m kanpe dèyè l, moun sa n ap gade la ki desann a chemiz lan avèk kagoul nan figi l lan e ke misye rele Sanon Kempès. Al gade yon videyo e ke kot misye te fè sou Bèlè lè yo te gen kagoul la epi yo te di yo pral mache pran Babekyou. Na sonje lè m ap pale de Sanon Kempès, m toujou di Sanon Kempès te kondane a pèpetite pou kidnaping. Li sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 fevriye 2021 ansanm avèk Anèl Joseph. Sa vle di Sanon Kempès se pou kidnaping li te kondane a pèpetite. Se polisye k ap sekirize Sanon Kempès pou sòti pou al tout kote avè l. Depi w tande Sanon Kempès pran lari se polisye k nan machin nan avè l. Sa vle di mwen menm m pa pral voye moute antanke polisye pou m al di tankou nan kidnaping sa k fèt la la te gen polisye k ladan l. Men lè Kempès ap sòti li pa janm sòti san polisye. Se yon fason lè lapolis kanpe machin li ye a, polisye yo rale badj yo, idantifye yo, yo di se yon papa yo ye, epi yo voye Kempès ale. Sa vle di, kidnaping sa, sispann akize, se gen seri de moun e ke nou konnen ki nan kidnaping nan vre wi. Men, kidnaping sa k fèt Dèlma 19 la la, se pa lòt moun ki fè l kidnaping. Pa t ap gen sa, monchè. Pa t ap janm gen sa la menm. Pa t ap gen tout sa w gen la gen la ditou. Sa k fè sa? Li senp. Se poutèt sa m di w m te konn antisipe. M konnen l t ap rive kote l rive a. E lè l rive kounye a la, fado pral tonbe sou do nèg ki an chaj sekirite a, ki chèf polis la. Ebyen, si m wè l ka rive la kounye a la, e ke politik yo pa reponn, ebyen m envesti mwen ladan l. Lè m al envesti m nan kounye a la, se pa byen m al byen a nèg non. M al nan zòn sa yo, m anpeche de bagay kounye a ta fèt. Paske youn nan koz estriktirèl ensekirite a, se pwoblèm amenajman teritwa. Zòn nan inaksesib pou fòs de lòd yo, li vin fasilite kounye a tou emèjans aktivite kriminèl klasik. Enben, kòm Leta pa prezan nan zòn nan kounye la, mwen menm kòm polis kounye a, kòm m pa ka pa prezan, m ale. M pa ale pou m al batay, si gen pou batay m ap batay, men m al batay kounye a, kounye a m poze. Men pwoblèm nan, lesansyèl se ke m la. E w ap wè se menm bagay la m te konn fè epòk m te ka, m te konn desann nan Vilaj de Dye lè dimanch aprèmidi. Se nan yon labirent, e sou moto m te konn ale, al nan gran ravin sou moto. Epi tou kounye a tou, gon kesyon dapwòch, ou konprann sa m di w la? Paske, ke w vle ke w pa vle l, fò w konprann reyalite a tou kounye a pou w adrese kesyon an. Se pa tout tan w ale m al batay, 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 men m konnen m ka, kòmsi m ka prevni sa k pral fèt la, enben m envesti zòn nan. Donk, m pa kwè t ap, pa t ap gen, m pa t ap gen m jere Matisan. Ok, ok. Ann di kounye a la reyalite a e sa l ye, nou gen Matisan. Kòman jere Matisan? Kòman jere Matisan? Pase nou genyen l. Mwen tande, bon, ban m di w. Si sa, w ap pale la kounye a, mwen m p ap di tout bagay, paske nou pa ka nan tonbe nan afè de estrateji la tou. Di m prèske tout bagay. Ou mèt kite yon ti kal tou piti, men di l pi fò. Non, m pa ka ba w la, m pa ka di l. Nou ka pa, m ka pale ak chèf polis la, m di w, wè mwen, misye. Matisan se yon ka pèdi pou lapolis la? Non, non. Fò n gen entèvansyon militè etranjè ki fèt ladan l pou n repran l? M pa rive la. Èske lapolis la kapab pran l? Repran Matisan? Monchè, m ap di wi. M ap di wi. Gen posiblite. Gen posiblite, sa va depann de jan w fè apwòch, jan w apwòch la. Paske bon m di w, ou pa ka pran ou di m ka pran fwontal. M parèt, m mande pou gen twoup la kounye a, m al kouri al batay dèyè bandi. Dayè, m gen pwoblèm. Si w fè sa, w ap pèdi. Ah non, w ap pèdi. W ap gen Vilaj de Dye ankò. Wi, w ap pèdi, w ap gen pwoblèm. Ou pa ka pran fwontal. Ou konprann? Fò w pran e an aval e an amon. An aval, nèg, nèg, Fò ale Gran Ravin, fò al Tibwa, non, fò al anlè a. Ou vin ba youn, ou prale. Ou gade, mwen menm m pa kwè w ap gen pou batay avèk tout yon sèl kou. M pa kwè non. Si w t ap gen pou batay vre, ou konprann? Epi kounye a fòk nou konsyan de reyalite a tou, ou konprann? Sa vle di fòk nou chanje apwòch yo. E non sèlman li pa sèlman e polis, purman operasyon polis, gen lòt apwòch pou fè ladan tou, nan bagay sa yo menm. Donk fòk mesye politik yo mete yo la kounye a pou kapab ede rezoud pwoblèm nan ke yo te ke yo kreye yo menm. Donk ke w vle ke w pa vle la, mwen panse se yon kesyon dapwòch. Ou gen dwa pa menm rive nan faz batay, ou konn m t ap batay, m pa kwè m t ap batay non. M te ka rezoud pwoblèm san m pa batay wi. Men sa w t ap fè? Di Ah monchè. Di nou, peyi ap gade w la, direktè jeneral polis nasyonal la ap gade w, tout fòs sekirite piblik yo ap gade w la, di yo sa pou yo fè. M ka rele direktè a m di l li, men pou sa m vin di l la. Men pandan, men lòt nèg yo ap gade m tou. Nou antre nou la, ou ka pale avèk nou. Non, lòt nèg yo ap gade m tou, ou konprann sa m di la? Efektivman lòt nèg yo ap gade w tou. Lè w pale de lòt nèg yo, lòt nèg ame yo ap gade w. Wi, y ap gade nou tou. Donk sa vle di ou pa ka ap di kounye a m pral fè sa. Epi tou kòm mwen di w, ou wè si w ta oblije batay. Èske w oblije batay? Si w antre nan lojik kounye a pou ta batay. Enfiltre yo, divize yo, mete youn anfas lòt. Se pa, m pa konnen. Lè estrateji. M pa pral di w anyen la. Men m di w, ou pa gen, m pa kwè w ta pral oblije al nan batay. M pa kwè, m pa kwè. Men garanti w bay se ke Matisan pon ka pèdi. Non, l pa ka pèdi. Pa gon kote nan zòn nan ka pèdi non. Matisan e Kwadèboukè? Non, li pa ka pèdi. Kòman ou fè ka pèdi la? Bon, se lòt, bon, li pa nòmal kounye a pou m nan lapolis kounye a gen kote m pa ka ale monchè. Kòman pa gen bagay konsa monchè. M pa ta gen dwa pa ka pa al, pa ka al kote sa yo menm non. Ou konprann? Talè, ban m di w. Nan kontèks nou ye la. Kontèks nou ye la avèk tout sa n konnen la yo. 17 oktòb, on 17 oktòb, premye minis lan bezwen ale Pon Wouj. Ou konnen jan Pon Wouj kontwole avèk nèg ak zam. Ou t ap ou t ap pral avè l kanmenm oubyen? Non, m t ap di premye minis lan, si m pa ka, si m pa kontwole sitiyasyon, m p ap kite l ale. Si m pa gen kontwòl sitiyasyon, m p ap ka kite l ale. Ou pa t ap kite l al Gonayiv tou? Non, si m pa gen kontwòl sitiyasyon, m p ap kite l ale. Oubyen li prale wi, san mwen. Epi tou m pa polis, m pa chèf polis ankò tou. M retire kò m. Chwazi yon nèg ki pral avè w kounye a ki pral touye tèt li ansanm avèk ou. Ou konprann? Mwen m pa prale. Mwen m pa polis, m pa chèf polis ankò lè sa a. M t ap demisyone, m t ap retire kò m. Non, m pa t ap prale. M pa pral di PM nan ou pral tèl kote oubyen prezidan pral tèl kote, kan m pa gen kontwòl la. Ou prale, m gen kontwòl la, m ap di w ale, je fèmen. M sonje prezidan Martelly, bon, swit Mickey potko prezidan lè sa a. Li te bezwen al bay e fè don nan Site Solèy. An 2008, 2009, m sonje. Epi kote m di, m di, m ta renmen, e fondasyon ta renmen desann anba a nan Site Solèy pou l te ka al omwen al fè kèk don bay anba a. M di, ou bezwen al anba? Li di m wi, li bezwen ale. Men m di, sa w bezwen sekirite? Li di m wi, bon, ou konnen, li di men pozisyon pa l li te genyen pa rapò avèk 2004 et autres. M di, m ap voye w, m ap voye w san sekirite. M ale, m ap voye w konsa. Li di m kòman? M di, m ap voye w san polis, m ap voye w anba. Li di m kòman w ap voye m? M di, m ap voye w, chèf la. Mwen pa bezwen al, ni Mickey pa bezwen ale, li di m wi. M di ok. Mwen pran telefòn mwen, m di non, Mickey ap vin anba a, epi tèt frèt, poze. Li di men, li di m ki, yo di m kilè l prale, m di misye ap vin demen vè 11 è. M di a kilè w ap vini Mickey? 11 è? Li di m 11 è. M di ok. M di ki bò n ap wè m rankontre ak misye? Yo di m fè misye vin nan 3 me non chèf la. M di Mickey demen 11 è 3 me, men telefòn nèg yo rele. Misye fè jounen anba a wi. San anyen, san pwoblèm. San pwoblèm. Aprè sa li di mesye si m ka fè sa, si Mario ka fè sa, Mario ka prezidan tou. Tande lapawòl, vin kite kòmantè pa w, di sa w panse.